Bonswa tout moun, mwen byen kontan pou m ka retounen avèk nou ankò pou yon lòt emisyon denfòmasyon. Ke m swete videyo sa li va trè enfòmatik pou ou menm, ou ka jwenn anpil enfòmasyon de li menm, ke li va ede ou, ke sa ke ou bezwen yo, ke ou ka jwenn li ladann. Aswè a m vin avèk yon nouvèl videyo pou nou, e videyo m vin avè nou an, se aparèy w ap bezwen pou ka stream live nan Facebook ak YouTube. Aparèy w ap bezwen pou ka stream live nan Facebook ak YouTube. Se videyo sa m gen pou nou. Men avan m kontinye avèk videyo sa tou, m ap mande nou tanpri. Si w poko fè pati fanmi de Radio Zion Voice, ke m ta ankouraje w pou fè pati de Radio Zion Voice. E fason w ka fè pati de Radio Zion Voice, se pa kòmanse ak subscribe a chanèl la, abòne a chanèl la, pataje l ak zanmi w, pataje l ak fanmi w, di yon kòfrè w nan baz kote w ye w ap bagay, pataje ak chanèl la. E si w pa konn kijan pou w pataje chanèl la ak zanmi w, ou pa konn kijan pou w subscribe, m ap moutre nou kisa w ap wè nan ekran w lan. Premyèman, lè w moute nan ekran an, w ap wè ke yon ti bouton wouj ki ekri subscribe, klike sou li, w ap wè yon ti klòch sou kote, klike sou ti klòch la. W ap wè klòch la fè de fèy zòrèy, sa vle di ke ou de men nan pòch, ou abòne avèk chanèl nou an, oubyen ou subscribe avèk chanèl nou an. Li pa difisil. E lè w fè sa tou, w ap ede nou avanse, w ap ede nou a pwodui plis videyo denfòmasyon pou ou menm. E videyo ki va itil ou, videyo ke w ap chache konn kijan pou fè kèlke choz, epi nou pote l ba ou gratis pou ka fè l. E jan m di nou an ke videyo sa aswè a, ke se aparèy w ap bezwen pou ka live stream nan Facebook ak YouTube. M ap moutre nou aparèy ke w ap bezwen pou ka fè sa. E m byen kontan ankò. On fwa ankò, non pa m se Pierre Simon, se mwen menm ki host show An nou fon ti pale, se mwen menm k ap parèt enstriktè nou, mwen menm k ap pwofesè nou, se mwen k pral ansenye nou kisa ke nou bezwen pou nou ka live stream sou Facebook ak YouTube. San pli tade, kite mwen tounen nan enfòmasyon yo pou ou menm, ke sa w ap bezwen, an nou vire pou nou sa w bezwen. Premyèman, w ap bezwen yon òdinatè. Pa gen live streaming sou Facebook ak YouTube si ou pa gen yon òdinatè. W ap bezwen yon òdinatè paske se òdinatè a ki fè tout travay la, se òdinatè a ki fè encoding nan, ki pran video file la, li peze l, li peze l, li konprese l, konprese l. Tankou nou menm lè n pral Ayiti. Jan nou moute sou malèt yo, nou peze yo, bon m p ap di kon ke malèt yo, kankou nou menm ki renmen fè bwat, lè n ap fè bwat, bwat la tèlman lou, men bwat la chaje bagay, nou moute, nou peze l, enben, òdinatè a tou, li dwe gen ase chevo ladan li, horsepower, oubyen m ap di w ke li dwe gen ase de pwosesè, processing power, pwosesè, dekwa ke pou li ka ap peze, jan w ap peze bwat la pou ka mete plis bagay ladan l nan, enben se konsa li pran video file la tèlman gwo, lè l pran video, data video a li gwo, enben òdinatè a tou, li peze l, li peze l, li peze l, li fè l vin piti, dekwa pou l ka pase nan ti fil entènèt la pou l al jwenn moun yo nan YouTube ak Facebook. Enben se konsa ke l ye, w ap bezwen yon òdinatè. E ke m retire tèt mwen nan ekran an pou m ka pale avèk ou, w ap bezwen yon òdinatè men. E òdinatè ke w ap bezwen an, e òdinatè a se konsa ke l ap ye, ok, kankou òdinatè sa w ap gade la se yon òdinatè. Men li pa nesesèman sa, li ka sa tou, men fò li gen yon òdinatè ki gen ase de pwosesè, minimòm de 8 kò, 6 kò. E rekòmandasyon m ta gen pou ou, si w bezwen yon òdinatè, chache yon òdinatè ki vini avèk yon minimòm de 6 kò oubyen 8 kò, epi ou gen ase memwa ladan l, dekwa pou l ka fè travay la, si se yon sèl òdinatè. Men si se 2 òdinatè w ap itilize, ale tcheke dènye videyo m te fè 3 jou de sla, m te mete, e m te di w kijan ke ou ka stream online avèk 2 òdinatè. Al tcheke videyo sa a, epi w ap itilize 2 òdinatè, epi w ap wè kijan ke ou ka konekte yo ansanm, paske m te ba nou enfòmasyon kijan pou nou konekte 2 òdinatè si w ta bezwen stream online. Tcheke lòt videyo ke m te poste a, e w ap jwenn enfòmasyon sa a. Nimewo 1 se òdinatè w bezwen. Dezyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon capture card, ki se tonton sa a la a ou wè a, tonton sa a. Capture card sa a, e m rekòmande sa, paske li menm an, se li menm m itilize. Ou wè jan m anfòm? An? Eskize m, èske w wè m gon ti pay nan je m? An? O, gon moun k ap fè grimas dèyè m? Non, eskize m. Paske se capture card sa ki pèmèt ke mwen ka capture videyo sa pou mwen voye l nan òdinatè a. E se ti kat sa, li on USB, epi li genyen on lòt pò ladan ki HDMI. So, fò òdinatè w la gen yon USB 3.0, e l ap wè ti tèt li ap ble, pafwa tou yo konn vin wouj tou wi. E se 3.1 yo, e 3.0, w ap wè ke lè w gade nan USB a, w ap wè l ekri USB 3.0, le pli souvan w ap wè tèt li ble. e ti tèt li ble, epi ou mete kat la ladan l, epi ankò ou pran yon kat HDMI, ou ploge nan dèyè kat la, epi lòt pwent lan, l al ploge nan kamera w. Epi sa ou bezwen, dezyèm bagay ou te bezwen an, m di w se yon capture card. Twazyèm bagay w ap bezwen, w ap bezwen kamera. Si nou wè jan m bèl, so jan w ap gade m la, men nou wè m chèlbè, wè m byen kanpe, de men nan pòch, n ap byen pase, de men nan pòch, enben se kamera sa m itilize. M itilize kamera sa paske li ba ou bon imaj. Bon imaj, e li kaptire an haute définition, an 4K oubyen 4K, 4K. M pa konn kijan yo di l an fransè, n a ede m, moun ki pale fransè yo. Ok, se 4K. E 4K, sela vle di ke li ba ou bèl imaj. Lè w wè imaj la parèt ou, w ap wè w parèt tankou pwofesyonèl, ou pa kankou yon bagay ki dèyè manman, ou wè imaj la flou, flou, flou. Men, li ba ou yon bon imaj, moun ka wè figi w, moun ka wè w byen. Se kamera sa a li fè l, e li 4K. Men si w se yon moun tou, e ou gen yon bidjè, e bidjè w pa wo, ou ka pran camcorder sa. Camcorder sa l ap fè l, tankou se yon moun legliz ke w ye, w ap fime yon event legliz, ou vle mete l live, ou ka itilize camcorder sa. Camcorder sa li rekòde jiska 1080p, an anglè w di 1080p, l ap pran imaj sa tou, epi l ap voye l nan capture card la, capture card la ap mete l nan òdinatè a, òdinatè a encode l, epi ou sou Facebook, ou sou YouTube. Se konsa li ye. So, pa genyen podcast san ke ou pa gen yon mixer. Anpil nan nou la ke nou renmen mizik, so ou gen mizik la tou, w ap fè gwo DJ, tout bagay sa yo. Enben, mixer ke w bezwen, w ap bezwen mixer sa. Mixer sa, li rele Rodecaster. Sa se Rodecaster mixer sa li ye. Sa mixer sa genyen, li, dèyè do anlè la, li genyen 4 pòt ladan. Nan 4 pòt la, li ka pran 4 XLR mikwofòn. An mwen, se kreyòl, an kreyòl m di l? XLR mikwofòn. XLR la, an anglè ou di XLR microphone. Epi, li ka pran 4 mikwofòn, li genyen 4 pòt ladan tou, ou ka mete 4 kas pou moun yo met nan zòrèy. Ou ka gen 4 moun w ap fè show ansanm avèk li, epi yo chak la genyen yon kas nan zòrèy yo, paske sa vin ladan. Epi li gen yon lòt jack dèyè l ankò tou, ou ka ploge cellular phone ou, si kankou la ke si se yon emisyon w ap fè, yon show w ap fè, epi ou bezwen yon moun ki deyò rele, moun nan ka rele la cellular phone nan, l ap pase nan mixer sa tou, epi ou ka pran moun nan, kòmsi moun nan te nan ofis la avè w, epi ou de men nan pòch. Sa a, mixer sa a rele, li rele Rodecaster. Rodecaster. Epi ankò nou gen yon lòt mixer anba ankò tou, sa se yon lòt USB mixer tou. Li rele Behringer. E sa anlè a vann pi chè pase sa anba a. Men Behringer a tou, li vin a USB. Si modèl la pa vin a USB, se analog li ye, kite yon kòmantè anba videyo a, m a moutre nou kijan pou nou ploge analog mixer nan òdinatè w. E kite yon kòmantè, epi m ap fè yon lòt videyo pou m moutre nou kòman pou nou ploge analog mixer nan òdinatè w, kisa w ap bezwen pou ploge l nan òdinatè w. Sa a li menm ou ka ploge l pa USB. Sa a tou ka ploge l pa USB tou paske l tou de li USB, men si sa ou genyen an li pa USB, se yon analog li ye, kite yon kòmantè anba videyo a, epi m ap moutre w kijan pou ploge analog ou a nan òdinatè w la. Ok, e ou pa ka fè podcast san w pa gen mikwofòn. Fò w gen yon bon mikwofòn. Fò mikwofòn nan li gen yon condense microphone, li kondanse, epi pou l jwenn fantom pawòl lè w pale, pou vwa w soti byen. Ou konn lontan w ap tande Radio Caraïbes, ok, w ap tande pou vwa w byen soti, y ap di, w tande w pwofesyonèl. Gen de moun ou konn tande yo nan radyo, epi lè w wè yo fas a fas, w ap di, oh, e misye m konn tande a, jan misye sound good la. Enben, ou dwe gen yon bon mikwofòn, dekwa ke pou lè w ap fè podcast ou a, w ap fè videyo yo, pou son an byen soti. E si ou ka achte yon mikwofòn tou, epi pa bliye w ap bezwen kas tou. Kas la pou met nan zòrèy ou. Rezon fò met kas la nan zòrèy ou paske ou pa vle ke menm son k ap soti nan opalè ki nan ou genyen pou òdinatè w la, pou son sa tounen vin jwenn mikwo a, li pral kreye yon kakofoni, epi sa pral fè zòrèy ou, sa ap deranje zòrèy ou, l ap deranje zòrèy oditè k ap swiv ou yo tou. Paske epi konsa tou, w ap mess up videyo, ou p ap de men nan pòch ankò. Kounye a w oblije w ap gen tèt chaje, w ap di, woy, kisa m fè la? Enben, se sa k rive, ou oblije mete yon kas nan zòrèy ou dekwa pou son an pa retounen vin jwenn ou pa mikwofòn nan pou l al jwenn moun yo k ap tande w la, sa ap fè lèd anpil. Enben zanmi m yo, tout sa se equipment w ap bezwen, se aparèy w ap bezwen ke pou ka ploge, w ap ploge yo ansanm pou ka stream live sou Facebook ak YouTube. Si w wè videyo sa m pote anpil enfòmasyon pou ou, pa neglije kite yon kòmantè anba videyo a. Poze m kesyon, epi mwen menm m ap reponn ou kesyon yo. E tout sa w mande m pou m fè yo, m ap fè yo pou ou menm. Epi m ap mache ansanm avèk nou. E mwen swete ke videyo sa a parèt li enfòmatif pou ou menm, ke ou menm k ap swiv videyo a, ke m swete pa bliye. Abòne ak chanèl la. Fè pati de Radio Zion Voice. Subscribe ak chanèl la. Sa fè nou plezi anpil. E m ta renmen ke avan mwa sa fini, ke pou nou ta genyen yon total de 500 subscriber. Li pa difisil. Ou ka ede nou fè l. E lè w ede moun subscribe a chanèl la, se ede w ede Zion Voice avanse. Lè ou voye l bay fanmi w ak zanmi w, ou ede yo aprann yon bagay ke yo pa t konnen. Nou konnen pandan sezon COVID-19 nan, gen anpil moun ki pa al travay, gen anpil moun tou, se moman sa tou, yo gen chans pou yo fè rechèch. E gen anpil moun tou, se moman sa tou, pou yo kòmanse devlope skill yo. Yo kanpe dèyè videyo, y ap fè de videyo, y ap fè moun kè moun kontan, y ap bay moun blag. E pou yo ka konn kijan pou yo fè sa tou, se enfòmasyon sa m pot ba ou. Pa bliye pataje l ak moun ou wè k ap poze kesyon, ki ta renmen konn kòman pou l ta stream live sou Facebook ak YouTube. Men aparèy ke li bezwen pou li ka ploge, pou l ka gen yon bon son, pou l parèt tankou yon pwofesyonèl, e l ap kreye yon studio pwofesyonèl lakay li tou avèk aparèy sa yo. Non pa m se Pierre Simon, se mwen menm ki host show An nou fon ti pale. E si gen yon lòt videyo ou ta renmen, pa bliye neglije ba nou yon thumbs up sou videyo. Chak fwa w fin gad videyo, ba nou yon pous. Chak fwa ba nou yon pous, sa ede pou YouTube mete videyo nou an, dekwa pou plizyè moun ka wè l. Ba nou pous e subscribe a chanèl la, abòne a chanèl la, pataje l ak zanmi w, pataje sou tout gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram, ok? Pataje l tou sou Snapchat tou, paske m konnen anpil nan nou nan gen Snapchat. Oh, moun ki Twitter yo, copy link videyo a lage sou Twitter pou nou. E sa ap ede nou avanse. Nou renmen w anpil. Non pa m se Pierre Simon, host pou emisyon an Nou Fon Ti Pale. N a wè yon pwochèn fwa ankò pou yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou. M ale. Yon pwochèn videyo.